Ok, frè m ak sè m yo, se frè nou Maken Relax, oubyen nou ka rele m Kenson Relax tou si nou vle. E yon ti konsèy mwen gen pou nou, mwen te bliye pataje l avèk nou talè a nan live, nan videyo mwen sot fè toutalè a. E nou konnen nan moman kote pandemi sa ap fè ravaj la, tout moun ou ka bay patisipasyon pa w d'une façon ou d'une autre, jan w kapab. Ou gen dwa pa ka bay li finansyèman, men si se yon konsèy kèlkonk ou ka pote, ou pote l. Kisa l ye? Se konsènan kach ne yo, moun k ap itilize kach ne yo. Paske mwen wè anpil moun ki yo fè anpil erè nan fason yo itilize kach ne yo. Mwen swiv sa isi tou nan Sen Maten. E mwen vle nou trè pridan lè n ap itilize kach ne yo. Pa egzanp, sa se yon kach ne. Lè w ap itilize kach ne a, fò w pran anpil prekosyon, pati ki prale nan vizaj ou a, ki prale nan nen w avèk bouch ou a, fò w pran anpil prekosyon pou l rete pwòp pou men w, menm men w pou pa touche l. Fò w pran anpil prekosyon pou men w pa touche li. Paske si men w gen yon mikwòb kèlkonk, ou touche pati ki pral nan vizaj ou a, ou fasil pou kontamine. Paske gen moun mwen wè ki itilize kach ne a, li pral retire, l ap retire l swa pou l pale ak yon moun nan telefòn, li pran kach ne a l foure l nan pòch li, aprè li retire l, li tounen mete l san pwoblèm. Li pa bon. Lè w ap itilize kach ne a, pati sa ki pral anndan an, ou make sure, eskize m, m ap. Ou pran li, ou kenbe li nan kòd la, ou mete li konsa. Ou mete li. E si ou ta gen yon nesesite, w ap retire kach ne a pou pale, pou fè yon apèl telefonik kèlkonk, fòk ou make sure ke ou pa touche l avèk men ou pati anndan. Pati deyò a pa gen pwoblèm. Men pati anndan, fòk ou make sure ke ou pa touche l avèk men ou. Lè w ap retire l, ou retire l nan kòd la. Ou sèlman kenbe kòd la konsa, ou retire l. Si toutfwa ou ta vle depoze l yon kote, w ap depoze l sou fas, sou do a. Men pa mete, fòk nou trè pridan avèk pati ki prale nan nen nou, nan bouch nou an. Se konsèy sa a m te pote pou nou. Mwen te bliye pataje l avèk nou toutalè a. M ap mande nou fè pridans, toujou lave men nou, swiv prensip yo, distans sosyal la, fòk nou respekte yo tou. E pa enkyete nou, nou konnen Bondye pa gen anyen li pa kapab fè. Priye Bondye, pran prekosyon, epi m panse sa prale, sa ap pase kanmenm. Nou gen chèn nou, chèn nou se Reyinison nou, si ou ka toujou antre an kontak avèk nou, oubyen tou, ou gen dwa bezwen plis enfòmasyon sou kèlke bagay nou pale, sitou videyo tou nou pataje ki gen rapò ak kowonaviris, ou gen dwa toujou tcheke.